Bonswa, Mesye le Prezidan. Wi, Abibi, m ap koute w. Mwen renmen travay w ap fè a anpil. Sa ban m plis fòs ak kouraj pou m depòte plis ann Ayiti. M pa fè yon travay sèlman pou Ayisyen. Menm Dominiken w Laval nan gwo pwoblèm. Epi si Dominiken pa gen papye, m ap depòte tout. M ap depòte yo pi mal ke m fè a. Ah, monchè Trump, pa fè bagay yo konsa. Pa bliye Dominiken se yon po pèp yo ye. Wa yo wouj, èske w wè yo gen koulè moun da chodyè? Men non, ou pa ka fè sa. Abibi, pa vin pase m lòd nan peyi m nan. Pa bliye Etazini se yon gran pisans li ye. Li fè sa l vle, l granmoun. Ou gen zam? Ou gen zam nikleyè? Kisa w gen nan peyi w? M kwè se pran yon pakèt timoun 10 an, mete yo lan lame, panse w a fò wi. Ala sa pa t sipoze rive jis la, prezidan. Men vyòl! Se jis ou vini la pou gen respè pou Dominiken, pou respekte dwa imèn. W ap pale de respekte dwa imèn, i fann a 5 yo w ap mennen nan peyi w la. Mwen menm m a wè l fè pi mal. M pa gen dwa vin di m anyen. Dominiken yo ye, vòlè yo vin vòlè nan peyi. Ayisyen yo, sa k fè m fè yo retounen nan peyi yo, se yon fason ki pou yo ka fè peyi. Paske Ayisyen pa vwayaje, Ayisyen pati. De wè yo vini sou viza la, yo tou ret anndan koko manman yo, yo pa vle al ankò. Se pou rezon ke m aji konsa menm pou al refè peyi yo.